Ou wè misye? Wi, misye. On stati wi. Fanatik yo, jodi a mwen tounen pi rèd pou Ti Lapli. M vin egzakteman pou Ti Lapli jodi a. Ti Lapli fè m anpil dega nan peyi sa. Kareman m gen wout mwen, m pase a machin mwen. Ti Lapli gaspiye wout la nèt. Lapli a tonbe, li fann wout la nèt. Men m fout fè misye yon bagay tou, kou l pase m fout wòch nan wout la. Wi, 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 talè, talè. Alo? Wendy, sa k ap fèt la? Atis pa m, papa rap, mèt peyi. Sa k ap fèt la? Monchè, nou poze wi frè. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Yeah, yeah, yeah. Monchè m byen kontan paske w rele m la jodi a. Sa w di m la? M byen kontan. Ti malveyan w lan fè m on radòt jodi an la. Fò Bondye ta fè w rele m pou m ta pote w plent pou li. Tande, sa w konnen k pase. Maten an, m leve, m ap koute on depòt may moulen. Sa w di m la? Ti vagabon w lan vin kote m nan, li vin kote m nan ap plede radote, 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 poutèt m pa ba li ladan. Kareman, m chita anba yon pye zaboka m ap pran yon ti solèy. Malveyan fout moute nan solèy la, li fout li volim. Solèy la manke touye m. Ti fou la ankò, tounen fè yon lòt derespektan avè m. Kounya la, kareman, yè m plante yon chou. Yè, yè m fèk plante chou a wi. Salopri w la moute anlè l fout lage lapli, lapli a bote tout chou a nèt al jete. Non, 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 non. Wendy fò w tande m. Fò w tande m. E ou k rele m e pa mwen k rele w. M te di w m gen pwoblèm apèl? Èske m te di w m gen pwoblèm apèl? E ou k rele m, e pa mwen k rele w. Fò w tande sa m ap di w la. Fò w tande sa m ap di w la. On malere w ye, gran nèg ap pale avè w ap fè stil. On milyadè m ye. On milyadè san lajan m ye. Fò w tande m. Gran nèg ap pale avè w ap fè stil. Malgre m pa gen yon goud nan men m vre. Malgre tout, tout pandan w wè n ap pale a la, m pa konn sa m pral manje pita. Depi m maten m poko pran anyen non. Vant mwen ap chante tankou kòk koukouyoukoulay. Kan l rete m tande l ap grrr, grrr. M pa konn sa m ba l kenbe pou mwen non. Sa w di m la? On gran nèg k ap pale avè w la, on gran nèg ap pale avè w ap fè stil. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Bon, ok. Wendy, tande. Wendy, èske w manje, èske w ka manje anpil kou? Wendy, èske w ka manje anpil menm jan avè m? Pi rèd. Ey, Wendy, mwen m soti Ayiti, mwen m soti Ayiti, m rive, m rive isi a Lafrans. Lè m rive isi a la, lè m rive isi a la, m bay moun pwoblèm wi. M fout met moun nan pwoblèm wi. M rive, yo mete m dòmi yon kote. M wè manje kouvri a dwat a goch. Lespri m vole. M fout kite yo ap dòmi, m leve yon dat nan nwit. M fout foure men m nan manje a. Kou jou yo fout mwen deyò pou visye. Avèm, avèm wap bezwen ap vin radote a, salopri w la vin fè dezòd avèm, li vin fè dezòd lakay mwen, ka avèm ou panse ou ka ou ka moute sou mwen? Tem mwen rele djobolo. Sa w di m la? Ou pa ka manje anpil kou m. Pa jou map manje 2 mamit may moulen. 2 mamit may moulen map manje pa jou. Avoye madanm mwen fout m on sèl kout louch nan tèt. Fout m on sèl kout louch nan tèt pou manje anpil. Mwen m sonje lè m t ap renmen a madanm mwen. M al lakay li l ban m manje m di m fout pa ka manje. M moutre l m pa ka manje. Epi m manje pase dyab. Lè nou resi vin marye. Kounye a l ap fè on peti kal manje pi tou piti pou mwen. On peti kal manje m ta manje, m ta manje menm 2 santi manje a. M pa fè bri. M kite l fin ban mwen yo m manje l. Epi kou l pati, sa l kite pou etranje a, m fout manje yo sou kont ti pitit ki lakay la. Epi lè m t ap renmen an, m te moutre, m te moutre l m pa ka manje. Epi m fout manje pase dyab. Dimanch lan, m moute m al vann dlo nan lanfè. Lè m rive nan lanfè, m kòmanse ap vann dlo. M vann dlo, m vann dlo, m vann dlo. Lè m prèske fin vann baz. Gon blòdè, on tèt, on rastafaray. M wè kòmanse ap avanse, pase l wè lajan nan men m. O, m tande l parèt. O, papi, m poko fè anyen non ak gen la. Sa w konnen m fè? M fout ranmase tout dlo m yo nèt, m fout yo nan sak m vin avè yo. Avan yè m al kay yon doktè. Lè m rive kay doktè sa yo, doktè sa yo la pou yo fè moun fè radòt wi. Doktè sa yo ret la pou yo fè moun fè tenten. M al kay doktè a pou m ka touye manje sou latè. Lè m rive kareman, salopri a lonje yon boutèy siwo pou mwen, li di m konsa, pou m bwè yon kiyè chak jou. Epi mwen menm, m pran siwo a m mete nan bouch mwen, m fout tou bwè tout siwo. M bwè tout siwo m epi m fini. Si bagay la t anmè, li te di pou m te pran 2 kiyè chak semèn, pa t ap pwoblèm. Yon bagay dous konsa, grimas la dou konsa, pou w ap pran yon kiyè chak jou. M fout bwè tout siwo. Yo, Wendy, mwen w ap fè derespektan avè m nan w ap plede radote a. Bon m di w yon pawòl. Konpayi Digicel la e mwen wi li ye. Konpayi Digicel Haiti a e mwen pou mwen li ye wi. Chak mwa m ap touche, chak mwa m ap touche 200 milyon dola ameriken. E se pa. ti malere k la non papa. E pa ti malere k la non, gran nèg wi papa. Gran nèg wi. Gran nèg san lajan, m pa gon goud nan men m la non. Talè la, si yo pa fout pote yon bagay pou mwen la, m pa gen m pral manje pita non. E m manje anpil. On gran nèg ki la wi. Gran nèg ki la ou panse ou ka moute sou mwen? On gran nèg ki la wi. Bon, ok. Pandan w ap radote a, èske w te ka fè sa? Èske w te ka fè sa? Prezidan Joe Biden, e mwen k moutre misye pale anglè. W ap fè kalkil. Yeah.